1. Ki moun ki ka devine ki dezyèm peyi ki genyen e worldwide kote otis lan vrèman wo, vrèman kòmsi apre Etazini an, kiyès ladan yo nou ka panse ki ka genyen? That has to be a well-developed country. Paske si USA genyen, sa vin montre m ke, premye, sa vin montre ke se peyi ki devlope anpil, ki genyen. Donk, m ka konprann ke sa gen pou l wè a un petit peu a teknoloji, high technology. Like the 3D powers. You see what I mean? Exactly. Yeah. Yes. So countries that are very well developed are the ones that do have autism the most. Nou gen moun ki di Canada, nou gen moun ki di Lachin, ok? Bon, Lachin se youn, e apre Etazini, nou gen Japon se youn, nou gen Canada vrèman, moun ki reponn yo, yes. Nou genyen United Kingdom, tout peyi sa yo ki vrèman devlope a, yes, se yo menm ki genyen anpil lòt timoun k ap fèt avèk pwoblèm otis. Sa vle di, si m al ann Ayiti la, m rete m ap viv ann Ayiti, m gen mwens chans pou m gen timoun ki gen otis. I have less of a percentage for, like, a probability, the probability of having a child that is diagnosed with autism is going to diminish in Haiti. So, sa m vle fè konnen, si mwen ale nan yon lòt peyi, tankou pa egzanp, petèt, m ta di, ki kote sa, Chile, m gen enpresyon l ap mwens. Si m ta ale petèt Sendomeng, l ap mwens. Ok? So, se konsa l ye. Nou fin pale de kounya la statistik lan. Kounya nou pral bay tout bagay ki desann anba sa ki otis. Ok. Nou genyen sendwòm Asperger, nou genyen pervasive developmental disorder, Asperger syndrome, Down syndrome, we have Rett, okay, and we have childhood disintegrative disorder. Kisa yo ye? Ok, nou genyen Asperger syndrome nan, se moun ki gen otis lan, men otis lan tèlman li pa sevè. Li pa sevè, men le pli souvan, yo gen yon pwoblèm sosyalize yo ak moun, yo gen yon pwoblèm kòmsi, ou gen dwa pa egzanp, w ap pale avè l la, wè l konsa, ok? Moun sa yo le pli souvan, those people, they can be big things. Defwa yo konn devlope yon seri de bagay, yo konn innovative, yo konn yon innovator, yo konn yon moun k ap envante yon bagay, inventor. Yo konn yon moun k ap fè yon seri de bagay, men yon ti jan weird, yo bizarre, yo pèdi yon ti fèy tou piti. E, so, sa yo, moun sa yo, se yo menm ki Asperger syndrome nan. Yo konn fè trè byen lekòl, men yo gon ti bagay w ap toujou wè ki yon ti jan dwòl. Nou genyen pervasive developmental disorder. Yo menm, sa se yon lòt fòm ki wo nan otis lan. Yo menm, yo fonksyone pi wo ke tout kalite. Men, yo menm kòmsi dyagnostik pa yo a tipikman satisfè yon kondisyon ki kòmsi baze sou sosyal ak lang, menm jan avèk sendwòm Asperger a. Li prèske similè. Nou genyen Down syndrome. Down syndrome nan, m pa konn si nou konn wè timoun ki fèt kò yo yon ti jan vide, figi yo fèt yon fason. Depi w wè figi a fèt yon fason, ou gentan di, ah, li gen Down syndrome. Sa vle di yon sendwòm kòmsi ki misk yo pa fin twò di, misk yo pa fin djanm, ok? Sa k pase yo, se pwoblèm ki genyen nan kwomozòm yo ki yon ti jan defòme, ki fè kounye a la yo gen pwoblèm Down syndrome. Nou travay avèk tout timoun sa yo. Ok. Timoun sa yo, defwa yo konn gen andikap entelektyèl, yo konn an reta nan devlopman yo tou. E yo konn gen maladi kè, e de pli souvan. Kounye a la, nou genyen yon lòt ankò ki se Rett syndrome. Rett disorder an, ki sa li? Li menm se yon ka ki ra. It's a rare case of autism. Sèlman li afekte timoun yo nan pale, nan mache, yo defwa menm nan respirasyon, defwa yo konn bezwen wheelchair. Yo konn bezwen pou yo chita nan wheelchair, paske misk yo yon ti jan manke, se li menm kòmsi, sa m ta di an, progressive motor loss. Motor loss lan, e kòmsi pwogresivman, motò fizik yo ap diminye. So, sa se yon lòt pwoblèm ke genyen. E pa ti pwoblèm dega ki genyen nan otis lan. Nou genyen Rett disorder. Rett disorder an menm li trè ra tou, men li afekte timoun nan nan sèvo, men li plis afekte tifi. girls more than boys. Ok? So, Rett nan li menm nan, se yon andikap ki vrèman grav, ki yon ti jan menm afekte menm lavi moun nan, ok? Paske sa k pase, li yon ti jan fè timoun nan tankou, li fè l gen pwoblèm menm nan respirasyon, nan pale, menm nan manje, menm nan manje l gen pwoblèm pou l vale, tout bagay sa yo. Ok? So, nou genyen, otis lan vrèman tèlman yon ka ki anpil, e sa k fè yo rele l spectrum nan. Kounye a nou konprann poukisa yo rele l spectrum. Ok. Kounye a la, nou genyen childhood disintegrative disorder, li menm tou se yon lòt kondisyon ki ra. Timoun sa yo konn nan wheelchair, e li afekte fonksyon sosyal yo, langaj yo tou e motor yo. Ok? Yo menm an jeneral, timoun sa yo, yo regrese nan lavi yo. Lè yon moun regrese, that means regression. When you have regression, it means I knew how to do something and I cannot do it any longer. Se sa regresyon an. M te konn kòman pou m fè yon bagay, men m pa konn kòman m fè l ankò, men m pa ka fè l ankò. E kòmsi prèske lè yon moun genyen Alzheimer. E kòmsi ou vin regrese nan lavi ou e nan sa ou aprann, nan sa ke ou sonje. Ok. So, sa li menm se konsa, se li menm ki rele childhood disintegrative disorder. Ok. Menm pou pipi, pou yo nan al twalèt, sa se yon pwoblèm tou. Paske yo gen pwoblèm misk yo ki vrèman grav. Ok. Kounye a nou pral pale siy sa yo pou paran yo, pou yo konnen, sitou paran ayisyen nou yo. Ok. What are the signs? Autism shows signs of someone with multiple body, repetitive body movements. Yo gen dwa fè sa. Yo gen dwa rete yo fè sa. Or, yo ka pale sou yon sijè. They stay on that subject. Se pou yo vrèman focus. Pou bagay sa, tankou la, yo gen dwa se yon sijè, bon, m pran yon, let me get a, like, an example. Gen dwa se yon sijè basketball. Oh my gosh, chak lè w wè li se basketball, basketball, se sijè basketball la k vin nan tèt li. Si w wè yon timoun ki konsa, ou mèt fè l al wè yon doktè, ou mèt fè l fè yon check-up. Ok. Lè yo fin fè sa, lè yo fin genyen, yo fè sa oubyen yo pale de yon sijè basketball, se ou pou ki ap di yo, retounen focus, retounen focus, retounen focus. Si l vrèman wo nan otis lan, wi. Si l wo nan otis, sa vle di li pa sevè ase, e li gen pwoblèm nan mild, then w ap wè kòmsi li annik gentan bay retounen, epi kounye a l di, ok, ok, ok. Kounye a li retounen pou l focus nan sa li dwe focus lan. Ok. Yo konn genyen poor eye contact. Tout sa yo m ap di an, se siy yo ye, men e pa tout moun ki genyen tout sa yo mwen di a. Se pa yon sèl moun ki gen tout sa yo. I'm clear. M vle klè, wi. M pa vle bay move rapò. Yeah, m pa vle bay move edikasyon, move rapò. Tout moun sa yo m ap, alò, pou otis lan, tout moun ki gen otis lan, chak grenn moun gen yon karakteristik ki diferan. They show a different characteristic. Kote ke sa m ap montre ke m gen, m fè konsa, sa li menm nan di la, se li fè yon lòt bagay. Kote ke mwen, m ap, oubyen, m gen dwa pa fè sa, m gen dwa se konsa m rete. Oubyen, m gen dwa pa menm fè sa, I might not even do this, but m gen dwa rete, m ap gade yon ti pwen. M gade pwen an, m gade pwen an, m gade pwen an, m gade pwen an, apre sa m gen dwa. Yon ti bagay nan mi an sèlman, yo fikse sou li, they're fixated on it. Ok, so, yon moun gen dwa gen plizyè, gen dwa gen yon grenn, de grenn, sa gen yon grenn, de grenn nan li mild, it's not severe. The ones who have a lot, oubyen ki nan wheelchair, ki nan tout bagay sa yo, they are severe. Now, genyen ki vrèman sansib, si w wè yon timoun, li pa vle manje nenpòt manje. Very picky. They are very sensitive to food, certain foods. I want to eat rice, m renmen texture diri, rice, but m pa renmen texture ki crispy. Rice lan ti jan mou, but crispy, tankou Doritos, oubyen yon vyann ou kwit ki crispy, m pa renmen. Ok. Yo yon ti jan vrèman sansib avèk dèfwa gou, touche yo, hearing yo, tout bagay sa yo. Ok, so, what I would like to say is, If you have a child, ou wè w ap blende yon blender, w ap fè yon bagay, wè rete, yon blender, pou mwen menm, li pa yon pwoblèm pou mwen. Blending something is not a problem for me. A blender, w ap blende, e wè l rete konsa. Li gen yon pwoblèm sensibility, sensitivity to, like, the hearing. Ok? Yon lòt bagay ankò. Dèfwa, yo konn genyen pwoblèm sight bay sa. Dèfwa tou, ou konn vin ba yo hug. Sometimes you're hugging them and yo pa vle hug la. Fòk nou be careful lè nou wè yon timoun, yon moun, nou pa kouri al vin sou li. Nou pa kouri vin monte sou li, nou manyen l nenpòt jan, oubyen nou annik gentan bagay sou li. You need to be very careful. Pou pa, non sèlman pou l pa pouse w, pou l pa bat ou, pou l pa goumen avèk nou, paske m konnen, sometimes nou menm Haitians, ah, sa e moun pa m, oubyen ou konn paran, ou pa t konn timoun nan, or, you know, ou konn, oubyen ou annik fèk wè timoun nan, ou gentan, oh, la, high five, oh, papa, oh, ou gentan ap manyen cheve tèt, oubyen w ap manyen kò l, w ap manyen pye l, w ap manyen vant, w ap manyen whatever. You need to be extremely careful. Genyen ki sevè ou pa konnen. Li poko montre okenn siy. They're not showing you signs at all. Gen konn pa montre siy ditou, men l genyen. Se sa k fè, menm nan Etazini, anvan w manyen yon moun pou retire yon bèt pou gentan bagay sou li, ou oblije mande l. You have something here? Can I touch you? Èske m ka manyen w? Sinon, ou pa konn moun nan, moun nan gen dwa gen otism, li goumen avè w. Bon, kounye a lè bouch ou wè k ap bagay, ou wè dan te gentan vòltije, yo gentan, e polis ki rele. You need to be very careful. Wi, fò nou be careful. Menm lè e timoun nou wè, e timoun li ye, wi, fò nou mande. M gon moun mwen konnen ki gen otism, e ki vrèman pwòch a mwen menm, e ki gen otism, menm m oblije, menm pou m ba l hug, oubyen si l ap vin ban m hug, m oblije, may I hug you, oubyen, e si l dakò, ok. E lè pou m ba l hug la, m pa ka sere l. I cannot, m pa ka ap sere l twòp. I cannot, you know, hug that person tightly. Fò nou be careful. Ok. Poukisa m pa ka fè sa? But what's going on? Ok. Nan, pa bliye ke otism se yon pwoblèm newològ li ye. Pa bliye anpil moun di tou nan vaksen yo gen metal. Si se ta rezon an, se ta pwoblèm nan, se otism. Yo konn di nan vaksen timoun yo, in the vaccinations, there's metals. E poukisa gen metal nan vaksen an? Kòman fè vaksen an koz timoun nan gen otism? Ok. Si li reyèl, n ap fè yon bagay ki yon, kòman m ta di sa, when you are just a hypothesis. Hypothetically, n ap di l reyèl. Vaksen yo genyen metal ladan yo, n ap di l reyèl. I was young, mwen te piti, m vle pran vaksen yo, mwen arive mande papa m. I said, "Dad, when I used to go to school, mwen, m ap pran vaksen yo, my vaccinations, èske m te konn pran yo de, twa grenn?" Papa m ap sonje m te mande l sa. Èske m te konn, pou m ka si, èske se sa, si sa se yon ka, yon pwoblèm li ye, hypothetically. M di, "Papi, èske mwen te konn pran vaksen, 3, 4, 5 vaksen nan yon sèl appointment?" Papa m di, non, yo te konn ba ou vaksen yo yon fwa, chak lè w ale, chak lè yo ba ou appointment. Mwen di, oh, men doktè isit yo, yo pa kwè se gentan, se nenpòt 2 a 3 vaksen yo bay timoun nan yon sèl appointment. Papa m di, wi, wi, papa m di, oh, sa pa gen dwa fèt non, paske lè w te piti konsa, yo te konn ba ou. Kounya la, paran yo pa konnen, they don't know anything, they take the kids to doctors, epi yo bay timoun nan de, twa grenn dòz vaksen nan yon sèl vizit. Kounya la, gen vaksen ki an konbinezon, ki yon sèl. Ok? Gen moun ki gen de, twa vaksen. Gen timoun ki gen de, twa vaksen yo pran yo. Yo pa gen pwoblèm, non. Se pa di m si yo pran de, twa vaksen nan yon sèl vizit, sa vle di y ap gentan gen pwoblèm nan. Se pa sa m di. However, if Ou pral gen yon timoun pou jan w wè tan an vin ye an. Si w ka fè yon request to ask a doctor, pou mande doktè an, pou l bay pitit ou yon sèl shot pa vizit, li ankò mieux. Nou tande? It's better. Paske w pa konnen sa k gen nan vaksen yo. Lèzòm vin pi mechan, I am telling you the truth. Lèzòm vin pi mechan, yo di gen twòp moun sou tè a, y ap fè yon pil bann bagay, genlè y ap retade timoun yo, menm pa konnen genlè pou djòb, genlè djòb yo kòmanse plen nan peyi an, pou timoun yo, yo pa bezwen al travay. I do not know what's happening, what's going on. But, gen doktè ki te fè rechèch sou bagay sa, yo cancel lisans li, li pèdi lisans li. Ou wè sa m ap pale la, se yon gwo sijè m ap pale. Men mwen la vin ka ranje pou m pale sijè sa. I'm so serious, m tèlman serye. Men m bezwen nou Ayisyen pou nou konnen bagay sa yo. Pale kreyòl pito. Wi, bezwen pou Ayisyen pou nou konnen bagay sa yo. Ou lè nou ale kay doktè a, menm lè se isit Etazini nou ye, se pou nou fè sa, pou nou try. Gen doktè kounye a la k ap an chòk, k ap choke oubyen k ap, oh poukisa, oubyen yo pa gen tan, yo bezwen bay plizyè vaksen yon sèl kou. Mwen bezwen pou nou konnen, pou nou fè anpil, prete anpil atansyon. Poukisa se Etazini an ki plis? Poukisa gen doktè k pèdi lisans yo paske yo fè anpil rechèch sou bagay sa, yo jwenn yon verite ladan l, lè yo met verite a deyò yo pèdi lisans yo, èske nou pa sispèk gon bagay ladan l? Gon bagay ladan l. Ok. Something is wrong. Something is wrong. Ok. Sa vle di, yo konn wè nan timoun ki gen otism, yo gen metal, sa vle di yo gen, lè m di metal lan, metals lan, yo gen lead, lead, L-E-A-D anndan yo. The lead that the child, the children they have, yo genyen anndan yo, li konn rann yo sansib a touche. Se la m vle rive avè nou. Ok? Li konn rann yo pa ka manje nenpòt manje. Ok? Gen ladan yo, bouch yo fè anpil dlo depi yo piti, depi nan laj yo dwe pou yo sispann dlo a, yo pa kapab paske yo genlè gen yon pwoblèm ki koz dlo a bagay. Wi, ou mèt poze kesyon. Sa vle di ke si m konprann byen, piske moun nan pran, timoun nan pran de twa vaksen yon sèl kou, sa vle di ke metal ki andedan n nan ka koz ke li vin genyen otism. Wi. Li si tèlman sanble, sa w di a si tèlman parèt vrè, paske lè n konpare l avèk Ayiti, kote timoun nan pran yon sèl vaksen, yon sèl dòz nan yon vizit, paske w di ou te mande papa w, papa w di konsa ke se yon sèl dòz nan yon vizit. Ou pa wè se nan peyi devlope yo vrèman ki gen anpil ka, ou jwenn anpil ka otis, timoun ki gen otis. Sa vle di ke ipotèz la, se kòm ou te di ke se te yon hypothesis, se yon ipotèz. Mwen menm, apati de detay ou te bay avan an, sa vle di ke ipotèz la li verifye. Ou wè sa m vle di w la? Yeah. Yes. Ipotèz la verifye, kounye a nou p ap menm di ipotèz ankò paske li verifye. Nou konfime l. Èske w konprann? Yeah. Apati de detay sa. Aprè sa, m te gen yon lòt kesyon ankò, m ap tou pwofite poze w li. Ok. Èske ou panse ke yon timoun ki dyagnostike, diagnosed with autism, èske yon timoun ki dyagnostike otism, èske li ka gen tout karakteristik yo nèt? Tankou Bon. Souke kò a, souke tèt la, li pa pale, paske mwen menm, m konnen e by definition, autism is the inability to engage in, right? Yes. Nan pa gen kapasite pou l interact, pou l patisipe, pou l pran pa nan kèlkeswa bagay li ye a. So, inability to engage in, right? Èske kounye a la, yon timoun, sa ka rive ke yon timoun li dyagnostike a tout karakteristik yo nèt, tout nèt, sa pa konn fèt? Li ka dyagnostike avèk, ann di ke, ann di, pa egzanp, gen 10 karakteristik ki gen 10 siy an jeneral, an total. Genyen k ap jwenn, k ap genyen 8 nan 10 la, 9 nan 10 la. Men pou l ta gen 10, tout 10 sou 10 yo, nou poko jwenn li. Nou poko jwenn sa. Pou l ta gen tout 10 sou 10 yo, paske autism spectrum nan tèlman vast, pou moun nan ta pran tout sa yo, bon, timoun nan genlè, timoun nan tèlman genlè, bon, li pa itil anyen nan sosyete an. Li t ap tou fini la. L ap tou fini, timoun nan bon, Gen paran tèlman gen yon timoun ki konn sevè nan men l, li konn di m vle bay li, gen paran konn di sa, li twòp pou mwen. Nan ki sans li twòp pou yo a? How? Gen ladan yo ki pa konn goumen bay moun kou ni bay tèt yo kou. Men genyen ki konn goumen bay tèt yo kou, bay moun kou. Ok? So, for example, nou genyen sa ki rele kounye a la challenging behaviors, n ap antre nan sans sa. Challenging behaviors, nan ki sa l ye lè yon timoun gen yon pwoblèm challenging behavior? Sa vle di timoun nan, li gen yon pwoblèm kote ke li gen agresyon.